desann anba lavil, jan yo te alèz pou yo al nan vil de pwovens yo. Jounen jodi an, lè w ap gade, 37 an aprè, pa gen rejim kansonfè, 37 an aprè, pa gen sansi, se libète lapawòl, tout moun di sa yo vle, jan yo vle, jan yo pito, a la limit menm de la difamasyon. E poutan, e poutan jounen jodi an, nou gon pouvwa, nèg sa yo ki gen pouvwa politik nan men yo, nèg sa yo ki gen pouvwa, ki gen yon rejim demokratik nan men yo k ap egzèse pouvwa politik yo, yo pa an mezi pou yo garanti sekirite pèp lan. Yo pa an mezi pou yo garanti sekirite popilasyon an. Se fatra monte disèt wotè, se ensekirite k ap taye banda, se koripsyon, se koripsyon, se koripsyon. Kounye a, nou vin rantre nan yon lojik kote ke nou fè chak grenn Ayisyen gen nostalji yon rejim diktatoryal, yon rejim kanson fè, yon rejim kraze zo, yon rejim ki t ap bat moun, yon rejim.